Bondye beni w. Alelouya. Bondye beni w. Lapè avè w. Bondye beni w. Adore Bondye. Bondye beni w, Bondye beni w, pwofesi a pral akonpli. Men m ko wè l pran tan. Bondye beni w. Lapè avè w. Non pa nou se Sè Rose Torel. Nou vin bay Bondye glwa. Bondye beni w. Paske li merite glwa. Alelouya. Nou va lire pour vous le psaume 148 à la gloire de Dieu. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel du haut des cieux. Louez-le dans les lieux élevés. Louez-le, vous tous les anges. Louez-le, vous toutes ses armées. Louez-le, soleil et lune. Louez-le, vous toutes étoiles lumineuses. Louez-le, cieux des cieux. Et vous, ô qui êtes au-dessus des cieux, qu'ils louent le nom de l'Éternel, car il a commandé et ils ont été créés. Il les a affermis pour toujours et à perpétuité. Il a donné des lois et il ne les violera point. Louez l'Éternel du bas de la terre, monstres marins, et vous tous abîmes, feu et grêle, neige et brouillard, vent impétueux qui exécutez ses ordres, montagnes et toutes les collines, arbres fruitiers et tous les cèdres, animaux et oiseaux ailés, rois de la terre et tous les peuples, princes et tous les juges de la terre, jeunes hommes et jeunes filles, vieillards et enfants, qu'ils louent le nom de l'Éternel, car son nom seul est élevé, sa majesté est au-dessus de la terre et des cieux. Il a relevé la force de son peuple, sujet de louange pour tous ses fidèles. Pour les enfants d'Israël, du peuple qui est près de lui, louez l'Éternel. Bondye beni w. Se vre wi. Bondye beni w. Alelouya. Nou pral li pou vous dans Ézéchiel 37 à la gloire de Dieu. Il dit, la main de l'Éternel fut sur moi, et l'Éternel me transporta en esprit, me déposa dans le milieu d'une vallée remplie d'ossements. Il me fit passer auprès d'eux tout autour, et voici, ils étaient fort nombreux à la surface de la vallée, et ils étaient complètement secs. Bondye beni w. Ésaïe 37, à la gloire de Dieu. Amen. Ézéchiel 37, à la gloire de Dieu. Le nom d'Ézéchiel. La parole de Dieu dit, Ézéchiel veut dire celui qui contemple Dieu. Bondye beni w. E lè nou rechèche toujou, li di, et Dieu donne la force. Bondye beni w. Ézéchiel, se te yon sakrifikatè. Bondye beni w. Le sacrificateur de Dieu. Et la Bible dit, papa Ézéchiel, se te yon sakrifikatè tou. Li te ye, Bondye beni w. Ézéchiel soti de sakrifikatè Un prophète de Dieu. Bondye beni w. Ezekyèl vin yon pwofèt. Letènèl toujou ap bay Ezekyèl vizyon. Li toujou ap montre Ezekyèl sa k pral pase. L ap di Ezekyèl men sa pou l fè. L ap di Ezekyèl men sa pou l di. Bondye beni w. Nan 37, Ezekyèl 37, Lespri de Letènèl sezi Ezekyèl. Li montre l nan yon vizyon, Bondye beni w. Li mennen l nan yon vale ki plen zosman, plen zo. Bondye beni w. Li di, zo sa yo te anpil nan vale a. Letènèl, Lespri de Letènèl ap fè Ezekyèl pwonmennen nan vale a, Bondye beni w. Epi pandan l vin wè zo yo, Bondye mande Ezekyèl, èske zo sa yo ka gen lavi toujou? Epi Ezekyèl reponn, li di, Je répondis, Seigneur Éternel, tu le sais. Hein? Se Bondye k konnen, se ou k konnen si yo ka gen lavi toujou. Bondye beni w. Epi Bondye di Ezekyèl konsa, pwofetize sou zo sa yo, e di zo deseche yo, tande sa pawòl Bondye di. Men sa Bondye voye di nou. Ak zo yo, wi, Bondye ap pale, Bondye beni w. Li di, Ainsi parle l'Éternel à ces os. Il dit, Voici, je vais faire rentrer en vous un esprit, et vous vivrez. Bondye beni w. Letènèl di a Ezekyèl, pale ak zo yo. Hein, Letènèl t ap pale ak zo yo. Poukwa se Ezekyèl? Li bezwen nou patisipe. Bondye beni w. Li di Ezekyèl, pale ak zo yo, di, men sa Bondye di. Mwen pral mete lespri m nan ou, m pral voye lespri m nan ou, epi w ap viv. Bondye beni w. Mande Bondye lespri l. Bondye beni w. Ak lespri ou ranpli m. Ak lespri ou ranpli m. Mwen vle pou antyèman. Ak lespri ou ranpli m. Mande Bondye lespri. Bondye beni w. Ezekyèl di, men sa Bondye di, m ap voye lespri m sou ou, w ap viv. Apre sa, Bondye pa rete la non. Li di, m ap voye nè a, m ap mete nè a, m ap mete vyann, m ap mete, alelouya glwa, po sou ou, ak lespri, epi w ap viv. Bondye beni w. Ezekyèl pwofetize selon sa Bondye di l, selon lòd Bondye ba li. Pandan Ezekyèl ap pwofetize, li tande yon bri. Nan Ezayi 37, vèsè 7, li di, Je prophétisais selon l'ordre que j'avais reçu, et comme je prophétisais, il y eut un bruit, et voici, il se fit un mouvement, et les os s'approchèrent les uns des autres. Bondye beni w. Pandan Ezekyèl ap pwofetize ak zo yo, l ap di zo yo konsa, men sa Bondye voye di. Li ka fè nou reviv ankò. Bondye beni w. Pandan l ap pale ak zo yo, Ezekyèl tande yon bri. Pandan l tande yon bri a, lè vini l wè zo yo k ap rasanble kò yo, k ap pran fòm kò yo. Bondye beni w. Il dit, je regardais et voici, il leur vint des nerfs, de chair, hein. Tout sa Bondye te di l ap voye sou zo yo, se sa l mete. Zo yo vin gen chè, yo gen nè, yo gen po. Alelouya, glwa. Malgre yo gen tout sa, Lespri Bondye pote pa te ko vini. Bondye beni w. Zo yo poko ka kanpe. Bondye beni w. Yo poko gen vi. Bondye beni w. Nan 9 la, li di, il me dit, e Dye ki di Ezekyèl konsa ke, pwofetize e pale a lespri. Bondye beni w. Kounye a, se lespri k rete pou l antre. Bondye beni w. Se lespri a k pral bay lavi. Epi, Ezekyèl di a lespri, Ainsi parle l'Éternel. L'Éternel, Ainsi parle l'Éternel, Esprit, viens des quatre vents, souffle sur ces morts et qu'ils revivent. Bondye beni w. Ke lespri des quatre vents, Bondye beni w, soufle sou tout kote k te mouri anndan w, tout kote k te mouri nan lavi w, pou yo pran lavi. Amèn. Pou yo reviv ankò. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que l'esprit des quatre vents fait merveille. Alléluia, gloire. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ezekyèl pale avèk espri a, espri des quatre vents. Li di, selon, je prophétisais selon l'ordre qu'il m'a donné. Et l'Esprit entra en eux et ils reprirent vie. Bondye beni w. Lespri a rantre nan zo yo. Pa bliye, Bondye te gentan mete po, mete tout nè, li mete vyann sou zo yo. Zo yo potko gen lespri pou yo kanpe. Bondye beni w. Lespri Bondye rantre kounye a, li di, ils se tinrent sur leurs pieds. Bondye beni w. Mande Bondye lespri l. Ou ka kanpe debou, Bondye beni w. Ou ka gen fòs pou batay, Bondye beni w. Yo kanpe debou. Lè Lespri Bondye fin antre, li di w, c'était une armée nombreuse, très nombreuse. Yo te anpil. Excusez-moi. Yo te anpil, Bondye beni w. Epi Bondye di, Fils de l'homme, ces os, c'est toute la maison d'Israël. Li di zo sa yo li wè a, se mezon Izrayèl. Li di, voici, ils disent, nos os sont desséchés, notre espérance est détruite, nous sommes perdus. Sa se sa pèp Izrayèl la ap di. L ap di zo yo deseche. Pèp Izrayèl la chita ap di yo pèdi espwa. Excusez-moi. Se sa Bondye ap di, se pèp Izrayèl la. Hein? Ki moun nan nou k ap pede di nou pèdi espwa, pa gen lavi pou nou? Hein? Bondye bliye nou, Bondye pa bliye w tande. Mande Bondye lespri l pou kanpe. Bondye beni w. Se sa Bondye di. Alelouya, glwa. Mande Bondye lespri l pou kanpe. Li di, prophétisez donc, dis-leur, ainsi parle l'Éternel. Nou tande koze, ainsi parle l'Éternel. Alelouya, glwa. Voici, j'ouvrirai vos sépulcres. Je vous ferai sortir de vos sépulcres, ô mon peuple. Je vous ramènerai dans le pays d'Israël. Et vous saurez que je suis l'Éternel, lorsque j'ouvrirai vos sépulcres et que je vous ferai sortir de vos sépulcres, ô mon peuple. Je mettrai mon esprit en vous et vous vivrez. Je vous rétablirai de vos pays, de votre pays. Excusez-moi. Et vous saurez que moi, l'Éternel, j'ai parlé et j'agis. Bondye beni w. Men sa Bondye di w, ou menm k ap pede di Bondye bliye w, ou menm k ap pede di w konsa ke ou fin deseche, ou menm k ap pede di pa gen lavi pou ou ankò, Bondye di w li ka ba w lavi. Bondye beni w. Bondye voye di w li ka ba w lavi. Bondye beni w. Nan Sòm 52, vèsè 2, li di, ou menm lavil Jerizalèm ki nan prizon. Èske w nan prizon? Bondye beni w. Èske w santi w nan prizon? Li di, souke pousyè ki sou ou a, leve atè a. A se sa Bondye di, tande. Souke pousyè ki sou ou a, leve atè a. Leve chita sou fotèy ou. Bondye beni w. Bondye ka ba w lavi toujou, tande. Di Bondye voye lespri sou ou pou w ka gen lavi. Bondye di konsa, lan tonm yo mete w la, hein, lan tonm yo voure w la, yo antere w la, Bondye di l ap kraze tonm nan. L ap fè w soti nan tonm sa yo voure w la, Bondye beni w. Se sa Bondye di. Alelouya, glwa. Ann te di nan 1 Samuel 2, Ann di konsa, de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent, pour les faire asseoir avec les grands. 1 Samuel 2, vèsè 8. Bondye beni w. Lè Ann t ap pase mizè, li pa konn sa pou l fè, men l te al nan pye Bondye. Bondye beni w. Bondye te leve l. Gade ou menm ki santi w lan yon tonbo, ou menm ki santi w antere, ou menm ki pa kapab, ou menm ki santi w pa kapab ankò, gade, rele Bondye, tande. Rele Bondye. Bondye va fè wout pou ou, l a ba w lavi. Bondye beni w. Lapè avè w. Bondye beni w. Adore Bondye. Fè kè w kontan, paske Bondye la. Se Bondye m nan Bondye.